se te sou dezyèm semèn nouvèl sezon Maten Magazin nan. Nou te gentan kòmanse pale ansanm avèk ou de kokennchenn aktivite sa a ki pral dewoule 7 janvye 2017 k ap vini la a. Se Haitian Music Awards. Nou te gentan prezante w kèk moun ki nan lis moun ki nomine yo. Ou te gentan kòmanse wè l, nou te gentan di w w ap gen pou vote byento. 5 septanm, se lè sa w pral gen pou kòmanse vote. Men kesyon ke tout moun ap poze yo se poukisa yon Haitian Music Awards? M panse moun ki nan showbiz jodi a, se moun ki mye plase pou l reponn kesyon sa a. Vrèman, se avèk anpil plezi n ap resevwa nan Showbiz maten an yon, ann di yon konfrè, yon frè si nou vle, etandone nou sou menm gwoup WhatsApp ki se ekip la, yon gwoup ke Kerby Leve li menm l ap dirije. Li soti tou dwa de Paris, il est avec nous, c'est Rony Mix ke n ap di bonjou Rony, byenvini nan Matmag. N ap di bonjou Cassie, n ap di bonjou ankò. Quoi? Non, ça va. Mon confrère qui est à côté de moi, et puis nous disons bien le bonjour à tout le monde. Et n ap salye tout téléspectateur Télévision Nationale. Et fò m di w ke Cassie et puis mon confrère qui Jonas, right? Ouais, JMS. JMS, ouais, si je ne m'abuse. Donk, k ap fè yon gwo kokenn travay nan kominote a sur le plan culturel. Encore une fois, mwen menm, mwen se Rony Mix. Donk, je viens du côté de Miami, c'est pas du côté de Paris. Donk, m panse se yon erè Cassie di bay. M tèlman ap panse avèk zanmi an k lòt bò a, wi. Donk, jisteman, se a Miami. Donk, se pa yon pwoblèm. Ou tou ap fè erè, Cassie. DJ Bouke t ap di, m ap panse avè l. Bon, jisteman, kòm nou deja konstate l deja, we do have a Haitian Music Award ke nou gen pou nou prezante, ke nou gen pou nou fè le 7 janvier 2017 à Miami, bien sûr, à Miramar Culturel, kote ke nous allons honorer nos artistes haïtiens puisqu'ils ont beaucoup travaillé durant l'année. E se yon byen bon mwayen pou fè pase la altènativ. Donk, m panse ke, e Cassidy, si vous avez des questions, donk, ou ka. Men byen antandi, se nan showbiz ou ye, nou pral fè w pale, Rony. M espere sa. Rony, poutèt kisa yon Haitian Music Awards? Bon, se yon trè bèl kesyon. Donk, m panse ke ou menm ou gentan reponn li deja, menm lè ke m poko reponn li. Paske il y a certaines fois que yon kesyon poze, epi menm kesyon k poze a reponn tèt li. Nan Haitian Music Award, kisa w wè? Ou wè se yon awards, m pa konnen kòman yo di l, fin di l an kreyòl, yon sòt de récompense, n'est-ce pas vrai? Yon trofe, se byen sa. Donk, nou panse ke nos artistes haïtiens, quand je parle de nos artistes haïtiens, mwen vle pale de, se pa sèlman les musiciens, les chanteurs, men nou pale de tout artiste. Qu'est-ce que je veux dire en ce qui a trait aux artistes? Mwen vle pale ke les comédiens, les DJ, les promoteurs, les directeurs, ainsi, bon, pourquoi pas les animateurs, les présentateurs de télé, tout ça. Donk, nou prezante l sou plizyè fòm. Donk, se nan optik sa, moun sa yo fè yon pakèt travay diran ane a, yo reprezante kilti nou partout dans le monde, epi yo fè kè pèp nou an kontan diran ane a, sitou peyi nou gon pwoblèm, si se pa t a moun sa yo, mezanmi, kisa nou t ap fè? Epi nou menm nou jije nesesè, nou jije bon, mezanmi, nou pral vote, nou pral wè nan ki mezi nou menm pèsonèlman moun k ap vote yo, pou nou wè nan ki mezi pou nou kapab prezante twofe sa a moun sa yo, piske yo merite l, yo travay trè trè di diran lane. Donk se nan optik sa a nou vini avèk Haitian Music Award ki gen dèzane ki pa t fèt, epi nou di non, nou menm, nous avons pris le plaisir de, encore une fois, nou vin avèk objektif sa a. Ok. E Rony, ou se responsab medya nan komite Haitian Music Awards lan, ou gen yon pakèt lòt moun ansanm avèk ou, ou gen yon pakèt jounalis ansanm avèk ou, ou gen Kerby Léveillé k ap fè yon kokennchenn travay lòt bò a, Kerby fè non l deja nan domèn nan, tout moun konn kiyès ki Kerby Léveillé a. Mentnan, ann fè yon ti rive sou nominasyon yo, sou ki baz nou chwazi moun ki nomine yo? Nou genyen nominasyon nan plizyè kategori, nou genyen atis k ap fè wout la pou kò yo, pa egzanp, ann di nan kategori sa a nou genyen Belo k nomine, nou genyen Jean Jean Roosevelt ki nomine, nou gen BIC k nomine avèk yon pakèt lòt ankò, nou te gentan prezante moun yo lis nomine yo nan Showbiz deja. Sou ki baz, sou ki jan nou fè pou nou chwazi moun ki nomine yo? Bon, vous avez bien dit, nou, ou pale de façon littéraire. Il faut dire que nou menm pèsonèlman au sein de l'équipe, e se nou menm ki pral fè dènye vòt la. Nominasyon an pa vin de nou menm, li vini de moun k ap vote yo. Menm nou menm ann Ayiti, nou kapab vote. E gen vòt k ap fèt o nivo de entènèt, o nivo rezo sosyo yo. Gen vòt tou ki kapab fèt kote ke moun nan ka rele. Li chwazi atis pa l la pou l kapab ba l twofe, pou l ba l, pou l onore moun sa pandan ke travay ke l te fèt la. E fò m di w dènye travay la se nou menm k ap fè l anndan ekip la, anndan komite a, e pou nou di men sa k pral fèt, men dènye moun, men moun yo bay yo, epi nou menm kisa, epi nou menm nou pral bay dènyè ekriti la. Donk nou panse ke vous avez bien dit nous, men il faut dire que premye vòt la, vòt popilè la, se pa nou menm, se moun yo, n ap mande a tout moun pou yo vote moun pa yo a, atis pa yo a, atis ki te fè yo kontan pandan ane a, atis ki te fè travay kiltirèl, travay konpa mizik la, atis komedyen ki te pi komik la, DJ ki te pi mennen an, pwomotè, direktè, manadjè, jounalis ou di mwens animatè de radyo ou prezantatè de radyo e tou, pou ne site ke sa yo. Donk se nou mande aske moun yo pou yo kòmanse vote, se pa kòmanse vote puisqu'il n'est pas encore septembre. Se fò m di w ke le vote va commencer le 5 septembre, donk n ap gen yon mwa, septanm epi jiska desanm, epi le Chaîne Music Award va commencer le 7 janvier 2017. Ce sera un jour spécial, un jour pouvant honorer nos artistes haïtiens. Donk nou panse ke ankò yon fwa, vòt la li pral kòmanse de vòt popilè la o nivo telefòn, rezo sosyo, tout sa, epi dènye vòt la e nou menm k ap fè l. Ok, ann di telespektatè yo deja genyen 5 nomine pa kategori. Genyen 25 kategori, genyen 5 moun ki nomine pa kategori. E jan Rony fèk sot ap di l la, se ou menm ki pral vote pou moun ki rive sou ou plis tan. Ou gen dwa pa, ou gen dwa vote, swa pa yon mesaj w ap voye nan nimewo a oubyen w ale sou sit la. M ap tou pwofite ba nou l pou nou ka kenbe l une fois pour toutes. E nimewo a se 800 462 61 93. Men sinon nou gen sit la ki se www.haitianmusicawards.info. Men jis avan, gon travay ki ap fèt, travay la se kisa l ye? Mwen menm pa egzanp ki nan lis nomine yo pou Best Présentateur pou ane an, kijan l ap fèt, m ap gen yon nimewo k ap pwòp a mwen menm. E si se pou mwen w ap vote, w ap kapab voye yon SMS nan nimewo sa a oubyen w pral sou sit la pou vote. Donk chak atis ap gen yon nimewo ki ap pwòp a li menm. Byen antandi, anvan 5 septanm lan rive, Showbiz ap prezante nou, ankò yon fwa, lis nomine yo, men fwa sa a avèk nimewo ki pwòp a yo menm nan pou kapab fasilite ou menm ou vote pou moun ou twouve ki rive plis sou ou an. Kijan atis yo te resevwa sa, Rony, lè yo tande ap gen yon aktivite konsa k pral fèt, lè yo tande yo nomine? Èske yo te kontan oubyen kijan yo te reyaji? Ebyen, sensèman, nous avons quelques de nos artistes qui nous ont appelé dire, Are you serious? Èske se bagay serye n ap pale la? M di, men non, dis donc, pourquoi pas, on n'est pas sérieux, quoi, dis donc. Epi li di konsa, epi misye di, ou konnen ke se yon gwo bagay ke n ap fè la, ke ki gen lontan k pa fèt ankò. Mesye, si vous êtes vraiment sérieux, nous sommes déjà là. Donk, vrèman, yo te vrèman chaleureux, yo te vrèman reponn avèk apèl la avèk anpil, anpil chalè, donk kote ke yo pa t atann vrèman yon evenman konsa, yon envitasyon konsa te ka fèt, piske yo pa janm tande moun fè sa, e vrèman yo di, èske nou serye, èske n ap fè l vre? E wi, jisteman, yo te reponn a apèl nou, yo di, bon, vrèman, e yo pa ka ret tann, il aurait fallu, il faudrait que sa te deja, te rive deja le 7 janvier 2017. Donk vrèman yo te reponn nou a kè ouvè e yo di ke vrèman yo deja la. Ban m pote yon ti presizyon rapid an se ki a trè avèk nimewo an avèk sit la. Nimewo an se 732 210 84 22. Je reprends pour vous, 732 210 84 22. Epi sit lan li menm, li se www.haitianmusicawards.info epi slash vòt. Talè a se slash vòt la m te manke. Fò m si ou gen tout done yo nan men w pou kapab byen vote. Yon evènman konsa, Rony, fòseman, bon, e tout moun ap konprann sa, li nesesite anpil resous imèn. Dayè m konnen gen ekip la ki se gwoup WhatsApp la, men dèyè gwoup sa a, gen yon lòt kokennchenn gwoup moun k ap travay sou li. M konnen nou nan plizyè peyi, m konnen gen gwoup k ap fè travay la an Frans, m konnen gen gwoup k ap fè travay la Etazini, gen ekip ki Ayiti a menm k ap fè travay la pou kapab fè nouvèl la rive pi lwen, pou kapab fè moun yo konnen kisa k ap pase an reyalite. Men kote ekonomik, èske sponsò yo kòmanse reponn nou? Oubyen èske nou kontakte yo? Oubyen èske se nan fon pa nou n ap fè tout sa? Bon, òdinèman, nou deja kontakte nos sponsors. E fò m di w ke gen 70% gentan reponn, puisqu'ils nous ont déjà envoyé des lettres de réponse, kote ke yo gentan voye lèt repons ba nou. E m panse ke n ap di mèsi e nou gen pou nou tounen nan televizyon an pou nou remèsye chak grenn sponsor ki deja reponn nou, e ankò yon fwa n ap di yo mèsi. Donk, n ap tann toujou pou lòt 30% poko reponn nan. Epi n ap remèsye tou Télé Pacifique, Télé Anacaona pou medya yo, premye Radyo Televizyon Nasyonal, epi n ap salye Aris, RFM Groove, e fò m di w ke tout radyo sa ansanm avèk nou. E fò m di w pou lè sponsò, donk, ankò yon fwa, si gen de sponsò ki potko, ki ta renmen patisipe avèk nou, yo kapab toujou kontakte mwen nan 786, Ronimix, nan 786 231 43 64, 786 231 43 64, ou dimwens ronimixproduction@gmail.com, yo kapab toujou ekri m la, ronimixproduction@gmail.com. Donk, ankò yon fwa, n ap remèsye tout sponsò ki gentan reponn nou yo. Epi n ap remèsye tout medya k ap fè yon kokenn travay, yon travay kolosal pou rann gwo kokenn evènman sa posib le 7 janvye 2017. Ankò yon fwa, nos grands remerciements spéciaux à la Radio-Télévision Nationale. Ok, Rony, nou abitye swiv kesyon seremoni pou rekonpanse des artistes de très près. Certes, gen kèk tan, yo pa fè sa lakay nou. Ann di sinon gen yon òganizasyon lòt bò a ki plis nan nivo sinema li menm, ki chak ane toujou pran inisyativ e rekonpanse des acteurs ki fè tout yon ane ap pwodui. Men lè m di w nou konn abitye swiv li, nou abitye swiv li atravè sa k ap fèt e nan lòt peyi. Pa egzanp, showbiz, tout, depi gon seremoni ki fèt konsa lòt bò a, showbiz toujou ap bay moun lis ki nomine, toujou ap bay palmarès la okonplè moun ki genyen yo. Pa egzanp, ann di nou swiv American Music Awards, nou swiv Emmys tou, nou menm n ap fè aktivite pa nou an nan Miramar Center. Atant pa ekip lan, se lè, ann pran l o pwen de vi de moun k ap fè deplasman an pou vini. A konbyen moun nou atann nou konsa? Fò m di w ke pou pi piti, yon evènman konsa, piske se yon evènman mondyal li ye, paske sòti m sòti la, m gen m al Sendomeng, de Sendomeng m al an Frans, de Frans pou m, m ta sipoze New York, men, e fò m di w, staff ekip e Kerby a ap New York, e pou le bòde a, yo pral fè yon lòt travay, mwen m ap nan lòt peyi. Fò m di w ke mwen menm pèsonèlman, m atann pou pi piti, pou pi piti, fòk ta gen 6 a 7 mil moun. Bon, pou pi piti, paske fò m di w ke center sa, cultural center sa, at least li ka pran pou plis ke 10 mil moun. E m panse ke si moun yo, paske se yon bagay mondyal n ap fè. E se yon award international awards nou ye, e no matter what, w ap viv Ayiti, an Frans, partout, du côté de Saint-Domingue, whatever, à Paris, ou kapab toujou deplase, e ou kapab toujou rele staff VIP nou an tou, pou nou fè yon rezèvasyon de VIP pou ou, e tou sa, donk pou vini e asiste a gran evènman sa, yon evènman ki pa yon lòt evènman, se yon evènman mondyal li ye, se yon evènman, quand je dis mondial, puisque nous avons nos artistes haïtiens éparpillés partout. Nou panse ke, mwen menm pèsonèlman, m pa ka ret tann aske dat sa rive pou nou al onore mizisyen nou yo e atis nou yo. Fò m di w ke nou menm, objektif nou, nou pa, m pral di yon bagay la pou pa di m yon ti jan, e pou moun k ap tande yo pa di yon ti jan frekan, nou pa pral fè l sou yon kritè, sou yon kad ayisyen. Nous sommes des Haïtiens, men pafwa ou konnen Ayisyen konn ap fè, ap prezante yon festival oubyen ap fè yon bagay, ou santi ke se yon prezantasyon, tipikman moun nan ka di, a se Ayisyen ki fè l, li mal pase. M pa renmen prezantasyon. Nou menm n ap eseye fè yon bagay ki yon egzanp, n ap eseye fè yon bagay menm lòt nasyon an ap gade li di, ki nasyonalite moun sa? Ki moun sot prezante sa? Ki fè bagay sa? Donk se sou sa ke n ap travay, sa fè ke nou kòmanse de trè to. Nou kòmanse de trè to, donk pou nou kapab bay yon bèl imaj, pou nou kapab bay yon bèl prezantasyon an ce qui a trait à Haitian Music Award la pou onore nos artistes haïtiens, puisque là, encore une fois, beaucoup travaillé durant l'année. Donk nou panse ke ce sera bien. Ouais, encore une fois, pou pi piti, n ap gen 5 a 6 mil, 7 mil pou pi piti. Bon, sa se atant pa w, nou pral gade pou nou wè nou menm konbyen moun n ap gen jou sa. Nou pral kite w ale pou jodi a, Rony, se si n ap gen pou nou pale ankò anvan 5 septanm lan rive menm pou moun yo kòmanse vote. Èske w gen yon mesaj pou tout moun k ap gad televizyon an kounye a? Bon, mesaj n ap fè pase, n ap di ke nou menm, nou pa sèlman onore atis nou yo, men c'est un bien bon moyen pour faire passer acte altènativ, d'honorer nos artistes haïtiens, men n ap mande a tout moun, kèlkeswa moun nan, sou kèlkeswa kritè la, eseye fè bagay ki pozitif. E si w fè bagay ki pozitif, nou menm nan ekip la, n ap onore w. Nou menm nan ekip la, n ap onore w, e nou menm antanke Ayisyen, Rony Mix antanke Ayisyen, l ap onore w. Epi n ap mande a tout moun, mezanmi, rete kalm e bay peyi a yon chans, piske nou menm aletranje, n ap fè yon travay kolosal, n ap reprezante lakilti ayisyèn, n ap reprezante nou, nou chak grenn Ayisyen. Mwen pa vle aske nou menm nan peyi etranje, lè n ap reprezante nou konsa pou nou di, Ayisyen pa janm fè yon bagay ki bon, Ayisyen se tiye moun e se fè manifestasyon. Donk, ankò yon fwa, m panse ke n ap tann tout moun nan Haitian Music Award nan le 7 janvye 2017. E nou espere ke tout Ayisyen ki gen viza, ki gen e ki kapab la, e n ap tann tout moun. Epi pou kèlkeswa sponsò ki ta renmen kontakte mwen, nou ka toujou kontakte m nan 786 231 43 64, 786 231 43 64, epi n ap gen bokou plis enfòmasyon. Mèsi, Cassius. Mèsi a ou menm, Rony. Randevou an, se 7 janvye 2017 k ap vini la a, nan Miramar. Ou menm ki ka fè deplasman an pou al sipòte kokennchenn aktivite sa a, se fè l. Men ann atandan, pa bliye, n ap raple w li gen 25 kategori e 5 nomine pa kategori. Moun k ap ranpòte awards lan, se ou menm ki konnen l, paske se ou menm an reyalite ki pral vote pou li. N ap raple w vòt yo ap kòmanse 5 septanm, y ap fini 5 desanm k ap vini la. Kijan w ka vote? Li senp, w ap jis pran telefòn ou, w ap voye nimewo ki atribye ansanm avèk moun nan, nan, m ap di nou li rapidman, nan 737 210 84 22 oubyen www.haitianmusicawards.info/vote, ou pral sou sit sa epi ou menm w ap vote. Swiv atis yo de trè prè, swiv yo sou tout aplikasyon nou konnen yo itilize. M ap pale de Instagram, m ap pale de Facebook, m ap pale de Twitter, yon fason pou ou menm ou kapab konnen nimewo atis lan. Paske chak atis ap genyen pou yo lage nimewo pa yo sou kont pèsonèl yo pou yo kapab fè moun wè kibò pou y al vote pou yo. Men, anvan 5 septanm lan rive, Showbiz ap genyen pou l prezante w nimewo chak atis pou kapab ede w ou menm vote pou atis pa w la. Ankò yon fwa, Rony, mèsi paske w te aksepte pase nan Showbiz maten an pou te pote plis presizyon pou nou an se ki a trè award sa a. Mwen, m kwè nan ekip la. M panse ekip sa a fè prèv li deja. E m te fèk ap di l talè a, Kerby Deve te pase la, te pase nan Televizyon Nasyonal Dayiti ane sa a menm, nan kad festival, e ann di festival Orlando an, l te pase la deja. Donk, n ap tann toujou pou nou wè kisa rezilta sa a, kijan l pral tonbe pou chak grenn moun k ap gen pou fè deplasman an, ou poukwa pa, pou chak grenn moun ki nomine nan kèlkeswa kategori li ye a. Anfèt, si m pa di nou vote pou mwen, gen moun k ap di m, c'est de la modestie, men èske l ap vrè oubyen fos? Men pa bliye, m ap raple l ke mwen nan lis prezantatè pou show konpa yo, donk ou kapab vote pou mwen. Mwen gen ansanm avèk mwen plizyè kokennchenn lòt prezantatè. Mwen gen Stanley Figaro ansanm avèk mwen, Télé Métropole, mwen gen Elizabeth ansanm avèk mwen, mwen gen Farah Larieux, Télé Anacaona ansanm avèk mwen, epi mwen genyen Pi Lwen Ke Zye ansanm avèk mwen, Junior Rigolo. Donk kategori pa m nan se sa l genyen, m jis raple nou li an pasan. Men anvan 5 septanm, m ap gen pou m reprezante nou kategori yo okonplè, menm jan m te fè l il y a de cela quelques semaines. Mèsi a ou menm ki t ap swiv Showbiz la. Randevou pou Showbiz se demen si Dye ve. N ap kite w ansanm avèk yon bèl mizik, yon atis ayisyen ki fè anpil zye fikse sou li sètansi, paske an reyalite li gen kouraj pale de vi l, e nou konnen se pa tout atis ki mache nan lojik sa a. Se Roody Roodboy k ap pote pou nou Pou m fè non m. Woodboy, Woody Woodboy, eh, eh. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. Bondye nan syèl la voye je sou mwen. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. M konn kote m soti, Bondye nan syèl la ki fè m rive la. Epòk, pwoblèm lavi t ap sakaje m. Epòk m te nan lari, m t ap mache ak kaka je m. Epòk, epòk m t ap mal pase. Epòk m t ap chache bras, m t al chache kot mal pase. Epòk papa m mouri, bagay sa fon skandal. M tounen machann tenis, machann rad, machann sandal. Epòk zanmi fanmi t ap repouse mwen. Epòk pou m fini lekòl, manman m pa t gen kòb pou l pouse mwen. lèd, epòk m te mèg, epòk m t ap pede freestyle nan lari, epòk m te rèd, epòk m t ap pede graje gita nan tout lekòl la, epòk manman m ap fòse m al legliz, fòse m mete kòl la. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. Bondye nan syèl la voye je sou mwen. M batay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. M soufri anpil pou m fè non mwen. M konn kote m soti, Bondye nan syèl la ki fè m rive la. Epòk pèp la panse m ap byen pase ak Olivier. San machin, san kay, m tankou zonbi, misye momifye. Bandi fè m menas kidnaping, pa mouri, Bondye m glorifye. Yo toujou panse m gen likid nan men m k ap koule tankou dlo rivyè. Epòk m ap mete kas si m ap pase dèyè yon moto. Epòk m pa t gen swèg ak fanatik, m te pè pran foto. Epòk yo panse m ap mennen, men ofon bagay yo te di wi. Epòk si yo ta ofri m 100 dola pou m jwe, m p ap pa di wi. Epòk pou m peye yon bit, m oblije met telefòn mwen nan plan. Lè w wè m apye, m mete may, m di w ke machin mwen an pàn. Aparans plis blòf egal rezistans. Fòk tèt ou la pou lavi sa pa fout ou repinyans. Kounye lavi m chanje, m ap di mèsi, mèsi Bondye pou kouraj, fòs, detèminasyon ke l ban m pou m brave danje. Ou montre m plizyè fason pou m defann tèt mwen, menm si malè rive m, ou montre m jan pou m reprann tèt mwen. Ou pa kite move lide nan tèt mwen, malgre ane pase gen moun ki panse m t ap pann tèt mwen. Ou pran pouvwa sou mechan yo pou n pot laviktwa.